Kote nou, kote nou, mes amours, kote nou, èske nou la, èske nou la? Ebyen Jani Kreyòl pase nan ka la ankò paske mwen te la deja, mwen retounen a menm rad la, mwen retounen menm teni m te pran. Ebyen pou mwen pase di nou pou nou pran swen tèt nou malgre m di nou sa timoun, timoun kounye a nan moman la mwen konnen anpil pitit ap tonbe, anpil, anpil, anpil pitit ap tonbe kote nou tout chita nan kay, mari chita, madanm chita, mwen konnen n ap fè sèks anpil, mwen swete nou byen fè bagay epi pou nou byen, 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 byen satifè tèt nou lè nou soti nan karantèn nan pou nou soti byen fre, byen klin, pou nou soti a tout yon bebe. E sa mwen ta swete pou nou. Mwen ta swete pou nou ankò pou nou toujou pran swen de tèt nou epi bay mari nou plèzi timoun, bay mari nou plèzi, se sa, bon, anfen, pa gen lechwa, pa gen lechwa, pa gen lechwa, m pa ka di nou pa bay plèzi, fò nou bay mari nou anpil plèzi pou l renmen plèzi, pou l satilfè, oke, pou l pa al dan yon lòt fanm deyò a paske nou konnen medam yo deyò a tou limen, nou konn sa, ebyen, mete jojo nan kò nou. Medam ki anvi, depi souvan medam ki anvi ansent yo, pa rate, pa rate jou, ok. Kote nou jwenn ti lè sa, degaje nou, fè bagay, fè bagay, fè bagay, epi aprè 2021, n ap rele timoun sa yo ti kwalento, ok. Nou p ap di karantèn non, n ap di l kwalento, paske nou te pran tout ti pòz sa yo pou nou te fè bagay, tout ti tan sa yo pou nou te fè bagay, ebyen nou p ap rele l karantèn, n ap rele l kwalento. Kwalento, sa se non pa m pou m ba nou, m pa di, m pa voye l an pòtigè, m pa konn si l an pòtigè, mwen m di kwalento, paske se karantèn, m rele l kwalento. Si s on ti gason, n ap rele l kwalento, si s on ti fi, n ap rele l kwalentin. Dakò? Ok? Fanatik mwen yo ok? Paske nan moman sa la timoun nou fèmen anndan kay, n ap byen manje, n ap byen pase, menm ke moun ap mouri, chak moun ki mouri timoun, yon pitit fèt. Ok, chak moun ki mouri, yon pitit fèt, nou pa ka dekouraje, nou leve nou jwenn lamò, sof sa k ap pase a nou pa t kwè l t ap pase. Nou pa t panse se konsa l t ap vini, men Bondye pase nou pa eprèv, Bondye pase, paske depi souvan m ap di nou yon bagay, sa k ap pase la a se Bondye k ap frape nou, menm ke nou di e pa Bondye, Bondye k ap frape nou, paske anpil, anpil, anpil moun nan mond lan imilye moun anpil, sitou pou Ayisyen, nou di blan rasis, Devan nasyon blan, Ayisyen pi rasis. Paske w ap parèt yon kote, w ap gade pou w wè, w ap parèt yon kote, w ap jwenn yon blan, w ap pale avè l, li pa konprann ou. Depi sou jan l ap pale a, w ap wè sa kesyon w pral poze l la, w ap wè l anvi ede w. Men gon Ayisyen k ap parèt la, li te konn pale pòtigè, li te konn pale anglè, li te konn pale fransè, depi w parèt kote l, oswa li te konn pale kreyòl, depi w parèt kote l, ou wè l kòmanse ap lage anglè atè, lè w mande si se yon Ayisyen, l ap di w non, li pa haitiano. Sa vle di depi souvan li di w konsa se blan l ye. Sa vle di pa rive sou li. Men timoun kite w, kite w, kite w, kite se kòb ou met deyò pou wè, l ap gentan di w li se Ayisyen, l ap gentan di w bonjou madam, m ka ede w? Ki nasyonalite w? Èske se Ayisyèn ou ye? Paske pou m moutre w kote Ayisyen an gon bagay lakay li, se yon bagay ki kòmsi timoun li gon, li kòmsi gon imilyasyon lakay li, sa vle di si l te gentan rive nan tè a anvan l pale lang nan, pou l ede w, se kòmsi se kòb pou l fè avè w. Paske mwen m sonje lè m ap vin isi, lè m ap vin isi, mwen pran avyon, m te pran, e nan NCL m te vini, paske nan epòk mwen te vin isi, m pa t vin nan konpa, e nan NCL m te vini. NCL te pase yon pakèt pakou. M sonje m te rive Manaus, m jwenn yon avèk yon Ayisyen, paske m te pote 2 malèt, m pote yon malèt machandiz pou yon zanmi m, plis mwen pote yon malèt rad pou mwen, yon valiz. Mwen pase tout kote yo tcheke pou mwen timoun, yo pa janm fè m peye pou malèt yo, depi Ayiti m te peye pou yo, m pase tout kote yo pa janm fè m bay yon yota. Mwen rive Manaus, m jwenn yon Ayisyen anndan èpòt la, lè m wè l m gentan wè tèt li grenn, se Ayisyen l ye, m gentan di sa se san pa m, san m mache. Lè m al kote l, m salye l, m di l bonswa, l reponn mwen. Annapre m mande si l ka ede m, li di m ki pwoblèm mwen genyen, m di l konsa mwen just bezwen peze malèt yo, kòman l te ka ede m, li di m konsa, Pou m peze malèt yo, si malèt yo gentan gen twòp pwa, si m pa ka jete anpe bagay ladan yo, m ap peye 200 dola pou malèt yo. Pandansetan m di, oh! M di m ap peye 200 dola, epi pandansetan mwen menm m pa gen 200, m pa t gen kòb sa nan men m. Kounye la menm, li trade, li trade avè m, li trade, li trade, a tout m ap plenyen, m di l m pa gen kòb nan men m, li manke fè avyon al kite m, li manke fè m pèdi vòl la. Hein! Li manke fè m pèdi vòl la, nan ki kondisyon sa vle di li di m se pou m peye 200 dola pou malèt yo? Timoun, m a bout a bout mwen vin ba l 150 dola, li pa menm deside menm. Ou konn sa l fè? M ba l 200 dola. M di l al chanje l pou l pot 50 dola ban mwen paske vòl mwen rive. Si m wè Ayisyen an se ekran m ap pale avè nou. Ayisyen an pran 50 dola l ale. M pa janm wè l. Li pa panse si m te gen lòt kòb nan men m, si m rive kounye a pou m te rive nan lòt eta kote m pral desann nan, paske se yon dènyè vòl m te rete pou m te pran, pou m te rive pou Pòlto Alegre. Li pa panse lè m rive nan èpòt la, si lòt moun mwen yo poko vin chèche m, si m ta swèf yon dlo, kòman m pral bwè yon dlo paske m pa gen yon yota nan men m. Mwen di l mwen pa gen yon goud nan men m. Li pran 200 dola, li pa janm pot 50 dola ban mwen. Si m wè l ekran m ap pale avè w la. Pou m moutre w kote yon blan, epi sou kès la, pa menm konn afè kòb sa menm. Èske nou konprann sa m di nou? Sou kès la pa menm konn afè kòb la. Pou m moutre w kote Ayisyen pa bon. Se Bondye k ap kale yo jounen jodi a. Kòm Ayisyen p ap pran konsyans. Nou menm Ayisyen nou pa gen konsyans n ap pran. Si 12 janvye pase nou pa t pran konsyans. Si 12 janvye pase nou pa pran konsyans. Kolera pase nou pa pran konsyans. Gonayiv Bondye te prèske detwi Gonayiv nou pa pran konsyans. Se pa sa k pase la jounen jodi a pou nou pran konsyans. Ayisyen p ap pran konsyans. Nou menm lòm nou p ap janm chanje, nou p ap janm bouke imilye moun. Paske nou gade moun sou aparans, nou gade moun kòm wi, depi nou wè moun nan parèt kote nou nan yon lòt peyi, nou pran pòz nou pa ayisyen, nou pran pòz nou pa pale lang nan, epi pandansetan pou nou pa ede l. Kite moun nan di nou gen lajan, li gen lajan nan men l, n ap gentan pale kreyòl la ba li tankou laten. N ap bliye si nou te di l nou pa ayisyen. Ebyen wè jounen jodi a, nou tout frè m sè m yo, pran kouraj, tout sa k ap pase la pran kouraj, tout sa w wè k ap pase nan mond lan la, li te gen pou l te pase. Li pa t pase jodi, li t ap pase demen. Bondye wè li tèlman Ayiti, Bondye wè l souke Ayiti twòp, li manyen Ayisyen twòp, li manyen nou menm pèp ayisyen twòp, li wè nou pa janm pran konsyans, nou pa janm konvèti, ou pral ba li, li kounye a li pran pòz, nou panse Bondye bliye nou? Bondye pa bliye nou. Jou pa nou an t poko rive. Lè jou pa nou an rive, l ap frape nou di. Li pa bliye nou, pa panse wè sa k ap pase la. Nou wè Itali ap pase, ki bò sa, Etazini ap pase. N ap gade pou nou wè peyi moun yo ap manje tout bèt la, an Chin ap pase. Pou nou panse nou menm nou p ap pase pa nou. Non, pa nou an ka pi di wi, ke pa yo a. Pa nou an ka pi di paske nou san konsyans, nou san pitye, nou pa gen pitye, nou pa konn moun k ap fè nou byen, dwèt k ap ba nou manje a n ap koupe l jete, moun k ap fè nou viv lan, se li nou pi pa vle wè, si nou jwenn pou nou bay nan dyab, n ap bay nan dyab, se li menm si nou jwenn pou nou fè kidnape, n ap fè kidnape l, ebyen jounen jodi a se sa k ap pase nou. Ebyen frè m sè m yo, m toujou di nou, pran konsyans avèk tèt nou, priye, met jenou atè priye, sa sèlman m te ka di nou, m pa wè sa pou m di nou, epi moun k ap fè bagay, fè bagay, epi. Nou pa ka di nou pap fè bagay. Fò nou fè bagay! Fò nou fè bagay paske tout moun sa yo k ap mouri a la fò nou ranplase pitit pou yo, fò nou fè bagay. M pa ka di nou pa fè bagay. Sèlman pa bo sèlman, pa fè bo, pa pran lang. Nou konnen se sa maladi a pote. Reziye nou. Epi m swete nou pase yon si bòn semèn. Epi tchaw, n a wè yon lòt videyo. Ou menm ki poko abòne, m envite w fè sa, envite manman w, envite papa w fè sa. Ok? Tchaw!